Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Donk, jodi a mwen pote yon nouvèl pou nou ki kapab tris e ki kapab touche nou, men kanbyenmèm nou oblije bay li paske li gen rapò avèk nou e kanbyenmèm l ap itil nou tou si toutfwa nou ta genyen pou nou vwayaje. Donk, nan jou ki te 24 jen 2020 an, donk, gouvènman Panama li te sòti yon dekrè, yon dekrè pou ke tout Ayisyen ki ap rantre nan peyi a, k ap pase pou y ale nan yon lòt peyi, depi y ap fon, depi ke y ap fè eskal nan peyi a, yo sipoze gen yon viza de tranzit. Viza de tranzit sa, donk se pa yon viza ou kapab al rete nan peyi a. Konprann? Se pa yon viza ou kapab al rete, ni yon viza pou travay, se jis yon viza pou ou genyen yon pasaj. Se kòmsi m te kapab di w, se yon tikè, se yon biyè kèlkonk ou achte pou w ale yon kote. Konprann? E li nan sans konsa m te kapab di l. Donk, kisa dekrè a di? N ap li dekrè a pou ou an fransè. Décret portant création du visa touristique pour les Haïtiens. Ce visa peut être demandé par des étrangers de nationalité haïtienne qui transitent par la République du Panama vers une autre destination ou retournent dans leur pays. Ce visa peut être demandé par des étrangers de nationalité haïtienne qui transitent par la République du Panama vers une autre destination ou retournent dans leur pays. Donk, nou kapab wè, se fi sa ki te redije li, ki le 24 jen 2020 a 5 è 25 PM. Le décret exécutif nimewo 451 ki kreye la sous-catégorie des visas touristiques en transit au sein de la catégorie migratoire des non-résidents a été promulgué au journal officiel le 24 juin 2020. Ce visa peut être demandé par des étrangers de nationalité haïtienne qui transitent par la République du Panama vers une autre destination ou retournent dans leur pays. Le document doit être demandé personnellement par l'intéressé avant le consulat du Panama avec un délai de 15 jours ouvrables avant la date du voyage. Peut être délivré par une période maximale de 24 heures et n'autorise le migrant qu'à rester dans le zone de transit international de l'aéroport afin que vous puissiez continuer votre voyage. Le coût de ce visa sera le même établi pour un visa de touriste ordinaire, c'est-à-dire 50 $. Pour faire la demande, le migrant doit remplir le formulaire de demande, deux photos format passeport, copie du passeport avec une validité maximale de 6 mois, réservation aérienne approuvée avec itinéraire de continuation, copie de la pièce d'identité ou de la carte de séjour d'une validité minimale de 6 mois, preuve de paiement des frais consulaires, document qui indique l'adresse dans le pays ou de destination, lettre d'invitation de la personne physique ou morale responsable dans le pays de destination. Dans le cas où la demande concerne des mineurs, elle doit être faite par l'un des parents avant une tutelle dûment accréditée. Donk, se mesaj sa nou te genyen pou jodi a. Donk, se yon dekrè ki konsène vrèman nou menm Ayisyen. Donk, nou konnen a chak moman, donk, paspò nou an l ap pèdi valè. Se sitou atravè de jan peyi nou ye. Donk, nan zye lemonn, nou se yon peyi ki vrèman, te kapab di, nou pa gen otorite vrèman ki ap panse avèk nou. Donk, se youn nan rezon w ap wè de jou an jou, de jou an jou, e bagay yo on ti jan vin konplike pou nou menm ki Ayisyen. Donk kanbyenmèm, ap toujou gen yon pòt de sòti, donk se pa di yo di nou pa ka pase, yo di nou kapab pase, donk sèlman nou sipoze genyen yon viza de tranzit, donk ou menm ki enterese, ou menm ki gen lide pou vwayaje ou ki gen viza nan men w, premyèman, w ap swiv tout konsiy sa yo ki nan dekrè a, w ap kapab fè yo, pou lè ke jou vwayaj ou, lè w ap pase Panama, pou pa gen pwoblèm. Donk pou nou, pou m kapab di nou, nou konnen le Panama se yon peyi, m te kapab di, kanmenm ki sou titèl Lèzetazini. Donk, m konnen Lèzetazini vrèman, se pa yon peyi ki vrèman an akò avèk nou. Donk, se jis yo bezwen nou pou yo itilize nou. Donk, se sa k fè gen plizyè pòt ki te kapab ouvè, nou te kapab jwenn de posibilite, men akoz Lèzetazini, donk, gen anpil bagay ki pa osi fasil pou nou. Donk, ou menm, w a toujou li dekrè sa, si w ap pati, w ap li l, epi w ap kapab wè tout fason pou kapab retire viza. Pa bliye, si w Ayiti, ou kapab konsilte anbasad Panama oubyen konsil Panama pou kapab retire viza sa. Anvan ke w pati, fò w asire w depi nan yon delè de 15 jou pou fè demann sa. Donk pou jou vwayaj ou pou pa gen pwoblèm. Se t on plèzi pou m te sèvi w. Pa bliye non pa mwen se Remonel, mwen la pou m kapab ede nou. Kòm nou konnen mwen ansenye lang, donk se youn nan rezon. M konnen tèks sa te an espanyòl, donk mwen oblije chèche tradiksyon pou nou. M tradui l epi mwen bay vwa mwen pou nou kapab byen konprann tèks la. Oke? M ap pase li, m panse nou kapab rewè tout bagay. Pase li, oke. Nou kapab wè l. E m ap kite deskripsyon link lan. M ap kite link lan pou nou nan videyo a. Nou kapab rantre sou link lan dirèk pou nou kapab telechaje. Donk, se te yon plèzi pou m t avè nou. Mwen espere ke mwen te ede nou nan fason pa m e nan sans pa m, e ke si ou renmen travay la, ou menm ou ka toujou pataje l e pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon, paske yo sòti dekrè a vre, men gen anpil moun ki poko konprann li, konprann, gen anpil moun ki gen de difikilte pou yo eseye konprann dekrè a, kisa li di. Donk, se dekrè a, li tradui an fransè, mwen panse nou menm nou kapab li li, nou kapab pi byen konprann li. E si toutfwa nou gen kesyon nou vle poze, nou kapab toujou poze kesyon, nou kapab ekri m. Donk mwen menm mwen ka ban nou lòt enfòmasyon k ap enpòtan pou nou. Mwen deja swete nou bon vwayaj pou nou menm k ap vini. Bon, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Babay.